Madam, mesye, gwo bonjou pou nou tout, bonswa pou nou tout, tou depandaman lè nou ke nou pral twouve imaj lan. Jodi an n ap pèmèt ou ke ou ka gen yon ti imaj, ou ka gen yon ide kòman sa li menm li ye. Nou poko rive kote ke labadi an non. Nou poko rive ke labadi. Ou konprann? La nou montre yon espas, sa vle di ki sou wout labadi an. Yon espas ki sou wout labadi an ki twouve l antre Kòmye Plaj epi Labadi. Sa w ap gade a la, se de bèl bagay. De bèl bagay, se pou sa ke w ap fè tout sa k ap fèt lan. Ou wè ke yo pa vle wè nou, yo kritike nou, yo fè tout sa nou fè a, yo pa dakò youn ini avèk lòt. Sa vle di de kantite potansyèl sa yo ke nou genyen, kantite richès sa yo ke nou menm nou genyen, ebyen se pou yo menm sa yo ki yo plis sanble nou. Si nou genyen yo, si nou gen tout bagay sa yo, pa bliye nou nan zòn twopikal la. Sa vle di nou gen solèy la ki klere sou nou pandan 365 jou a, oubyen 366 jou en ka, nou gen solèy la ki toujou klere, ki toujou ba nou lè, ki toujou chofe nou. Ebyen se reyalite nou jodi an ki pèmèt ke ou wè plis moun pa kanpe bò kote nou pou nou te kapab eseye avanse. Olye yo pote lamen fòt ba nou, men yo pote sa yo rele destabilizasyon, yo pote sa yo rele ensekirite ba nou, yo pote sa yo rele pa ka manje, tout bagay ba nou. Men jan ke ou menm w ap gade l, w ap viv la, yon bèl lanmè konsa ke nou genyen, ki ka fè de miltitid plaj, ou konprann, jan ke w ap gade l la la, senpleman lage ret ti wòch yo, lage sab lan, epi ou tou di man gen plaj lan, ou konprann. Pa bliye nou di w nou sitiye antre Labadi e Kòmye Plaj. Sa vle di antre 2 espas sa yo, pou moun ki konnen Kap Ayisyen byen. Ebyen, se li menm w ap gade. Si m fè yon ti zoom, la w ap gade, sa se wout Labadi a. W ap gade la. Sa vle di kantite tè nou gen nou poko bati. Ou wè mòn sa w ap gade yo la, se mòn ki poko bati, ki poko gen plaj sou yo. Jan w ap gade l la. Bèl bagay nèt. Bèl bagay, bèl bagay nèt ou konnen. Ki tou sou wout lan. Tou sou wout lan. Sa vle di ki de bèl espas. E de bèl espas, ou konprann? Ki kapab kreye lwazi, ki kapab kreye travay. Ou konnen. Men nou pa ka pase inapèsi pou nou pa montre w li. La pou nou kapab montre w li. E nou pral eseye rale bato sa a pou w kapab wè li. Sa w ap gade a se yon bato ki o fon lamè. Se yon bato ki o fon lamè w ap gade. M te rale pou m te kapab montre w li. Ki nan espas fon lanmè a ke li menm w ap gade a. Ebyen, sa a se bèl vi ki genyen sou wout Labadi an. Pa bliye espas sa a ke m montre w la, se espas ki poko konstwi. Sa a se yon pye papay ke ou menm w ap gade. Yon pye papay ke w ap gade. Se yon espas ki poko konstwi. Men, byen petèt, li gen dwa gentan gen mèt li deja. Li gen dwa poko konstwi, men li gen mèt li deja. Men, nou jis montre w yon espas, yon bèl vi ki egziste, ke ou menm ki ap gade, ki andeyò peyi a, pou pa dekouraje, ou panse peyi a li fini. Non, peyi a pa fini, gen espwa toujou nan peyi a, men senpleman nou genyen move dirijan, nou genyen move moun, nou pa gen moun ki ap vrèman ap panse pou peyi a, k ap panse pou Ayiti, ki vin pèmèt ke peyi a li twouve l nan sitiyasyon ke li ye a, vin peyi a li menm li pèmèt ke li pa ka ale. Ebyen se yon plezi.